amours, kòman nou ye, kòman nou pase jou yo, kòman nou pase mwa yo, kòman nou pase semèn yo? Sa fè yon bon tan mwen pa chita devan kamera konsa pou m fè yon ti videyo. Jodi sa maten sa, mwen di non, non, fòk mwen fè yon videyo pou zanmi m yo, pou fanmi m yo ki abòne avèk chanèl la. Sa fè yon bon ti tan y ap soufri, gen anpil nan yo ki ekri m ki di bon e m ap lage chanèl la, gen nan yo ki rele m ki di sa m ap fè konsa, chanèl la rive avèk 1000 konbyen abòne epi ou jis kanpe. Se pa kite m kite, mwen pa t kite, men mwen te pran yon ti poz pou yon rezon ki vrèman pèsonèl avè m, men mwen pwomèt nou ke m ap tounen. M ap tounen djanm, djanm. M ap vini tankou se yon tanpèt, yon gwo van. Se konsa m pral tounen sou nou la. M pral vini avèk anpil aktivite pou nou, anpil bèl videyo, anpil bèl vlog, anpil bèl konsèy chak saba maten. Paske konsèy mwen yo te rive sou yon pakèt moun. Mwen sezi, m pa t panse sa. E anpil moun di konsa, why m pa janm fè yon ti videyo. Chak saba maten m te toujou vin pote yon ti videyo, men m pa janm fè sa. Mwen dezole, mwen sorry dèske sa pa t fèt, men m pwomèt nou ke mwen tounen. Chak saba maten m ap make sure m lage yon videyo pou nou. Mwen anvi fè live chak samdi swa tou. M poko konnen kilè l ap ye, men even m vle fè live paske fòk mwen, you know, fè chanèl la mache, fòk mwen ajoute minit yo yo bezwen pou mwen genyen an, e se live yo k ap ede m. Mwen envite w chak samdi swa ke m pral eseye pou m kapab fè live. Se si m ap gen yon pwoblèm, m ap gentan ekri pou m ekri nou pou m fè nou konnen ke m p ap ka live, men depi m ap live, m ap gentan fè nou konnen ke m ap live pou nou pase, vin pase ti tan ansanm avèk mwen, vin fun, vin poze m kesyon, vini pou nou trete de sijè ansanm, pou nou kapab gen anpil bèl ti aktivite ansanm, ke pou nou kapab retire, you know, epi e pwoblèm, menm si pwoblèm yo la, tankou n ap pran yon pakèt move nouvèl k ap pase nan peyi nou, kote gwo malè sa rive sou prezidan peyi nou, kote li vrèman parèt lèd pou nou chak grenn Ayisyen ki andeyò de peyi nou, lòt nasyon deja pa t ban nou respè, epi pou nou wè jounen jodi an, sa ki pase nan peyi nou kounye a la. Yo pa pran nou pou anyen kounye a. Yo pa pran nou pou anyen. Lè nouvèl sa yo tonbe, se vrèman chokan, se vrèman fè mal. Konnen nou chak ki Ayisyen, nou chak ki konnen valè nou, e n ap soufri. Even Ayisyen, even yon moun ki pa Ayisyen vrèman bay tèt yo pwoblèm. Paske m sonje m ap travay ansanm avèk yon doktè ansanm. So lè m di l ke prezidan peyi an mouri, sa vrèman te frape l, sa vrèman te fè l mal. Sa vle di nou wè yon lòt nasyon ki pa menm Ayisyen kòman sa frape, alevwa ke nou menm pou sa pa ta ban nou pwoblèm, nou menm ke ki andeyò de peyi nou, e lòt nasyon vrèman trete nou trè mal, k ap gade kòman peyi nou sal, kòman peyi nou pa gon tèt ansanm, kòman peyi nou de bagay move k ap pase nan yo, ke jounen jodi an pou nou wè gwo malè sa rive nan peyi nou, se vrèman chokan. Sa m kapab di w, nou wè even yon gwo tèt konsa pa ka gen yon sekirite nòmal. Kiyès nou panse ki genyen, ki kapab ban nou sekirite sou tè sa a? Sa m toujou kan di nou nan konsèy mwen yo chak samdi maten yo, mwen toujou di nou rete nan pye Bondye, konekte nan pye Bondye, paske sekirite nou, tout sa ke nou bezwen se Bondye sèlman ki kapab fè l. Apre sa, pa gen pèsòn moun o mond. Pa mete konfyans ou sou zanmi, pa mete konfyans ou sou manman, pa mete konfyans ou sou papa, pa mete konfyans ou sou yon pitit ki sot nan vant ou. Mete konfyans ou nan nèg anlè a, paske se sèl li menm ki gen solisyon, se sèl li menm k ap veye sou ou, se sèl li menm ki konnen lè ou an danje, se sèl li menm ki konnen lè ou malad pou l geri w, se sèl li menm ki konnen sa ke w ap andire, moman difisil yo, se sèl li menm ki konnen yo. Apre sa, pèsonn o mond. Pèsonn o mond, sa fè m vin di w, rete sou chemen an. Si w potko fouye de pye w, mete de pye w. Mete de pye w paske nou reyalize pa gen anyen ki pi serye deyò a. Pa gen anyen ki vrèman serye. Pa gen anyen ankò. On moun kounye a ou pa try pou viv pou Bondye, pou kiyès ou pral viv? Ou pral viv pou yon nèg, oubyen ou pral viv pou yon fi, ou pral viv pou yon zanmi, pou manman, pou papa? Non. Viv pou Bondye, paske se li k ap gade lavi w, se li k ap pwoteje lavi w. Pa gen moun o mond ki kapab fè sa. Se sèl Bondye nan syèl la. Sa fè m vin di w, fè Bondye konfyans. Aji lafwa w, rete konekte nan pye Bondye, paske se nan li ou kapab jwenn tout solisyon, ou kapab jwenn tout sekirite ke ou gen bezwen. Se Bondye ki kapab sekirite lavi w, sekirite fanmi w, sekirite pitit ou, sekirite zanmi, tout moun. Se sèlman Bondye ki kapab. Se sèlman Bondye ki kapab fè sa. Mwen toujou ankouraje nou, zanmi m yo, jèn parèy mwen yo, an nou stop pran plezi, an nou stop lage kò nou nan de seri de bagay ki pap regle anyen pou nou. An nou stop bagay pou nou fè tèt nou plezi oubyen mond lan plezi. An nou stop. An nou fè efò. Malgre m konnen li pa fasil, men depi w gen Bondye nan lavi w, ou antre tout ou menm, tout pye w, tout kò w, Bondye ap gen kontwòl lavi w. L ap an sekirite lavi w. L ap ba w solisyon pou tout pwoblèm yo. L ap mete souri sou lèv ou. L ap rezoud pwoblèm yo. Se sèlman Bondye ki kapab fè sa. Rete, rete konekte nan pye Bondye. M pa t vin preche jodi a. Mwen jis ankouraje yo. Paske lè n ap gade tout sa k ap pase yo, mezanmi, lè n ap gade tout sa k ap pase yo, nou wè ke vrèman, pa gen anyen serye. Vrèman, ou pa kab met konfyans ou sou lòm parèy ou. Ou pa kab met konfyans ou sou lòm parèy ou. Pa gen bagay sa, se sèlman nan Bondye. Sa fè m vin ankouraje w. M vin di w, se nan Bondye sèl pou mete konfyans ou. Se sèl Bondye k ap veye sou ou, kote w kouche a. Nan moman difisil ou ye kounye a, pa gen lòt moun k ap voye je sou ou. Se sèl Bondye nan syèl la. Rete konekte zanmi m. Rete fidèl. Fè efò. An nou mache pi pre. An nou pa fè bak. Paske bak la pa gen anyen serye. Ou pèdi lavi w, ou pèdi lavi w nèt. Men lè w rete nan pye Bondye, Bondye gen kontwòl lavi w, l ap pwoteje w, kèlkeswa atak yo ta vle fè sou vi w, Bondye ap gentan gen kontwòl li. Si Bondye kite, li kite sa fèt pou glwa l. Men depi Bondye pa bay, latè pa ka pran, pèsonn pa ka pran. E sa k fè m vin di w, fè l konfyans, aji fò w, rete nan pye l, rete konekte nan pye l, paske se sèl li menm ki kapab gide w, se sèl li menm ki kapab, I don't know, se sèl li menm ki tout, tout, tout pou ou menm. Tout. So mwen vin ankouraje w ke rete sou chanèl la, n ap toujou vini avèk bèl konsèy, n ap toujou vin di w ke pa gen lòt kote pou santi w byen alèz, pa gen lòt kote pou santi w an sekirite ke nan pye Bondye. M ap toujou vin di w sa. Aswè a m kapab live. Yes, m kapab live aswè a. Pou nou vin pase yon ti tan, pou nou vin, you know, paske gen anpil nan nou ki lakay, ki te vrèman choke de move nouvèl ki te pase, e ki pa pral travay aswè a, ki jis bezwen pase yon ti tan pou n ap pale ansanm, pou n ap medite ansanm, pou n ap bay ti blag. Sa yo vrèman enpòtan nan vi nou. Se vrèman enpòtan nan vi nou. Mwen vin di w ke mwen retounen back sou chanèl la pou m vini avèk pil bagay pou nou. M ap travay pou nou. Anvan ke w ap fè videyo sa, mwen kòmanse ekri yon pakèt bagay. M ap travay, m ap make sure pou m fè videyo, menm si se 2 fwa pa semèn, oubyen 3 fwa pa semèn, oubyen yon fwa pa semèn. M ap fè tout sa k depan de mwen menm pou m kapab lage yon bagay pou nou menm. M te konn travay samdi swa, mwen retire sa nan schedule mwen, kounye a mwen gen samdi an free, mwen di bon, chak samdi swa kounye a, si ke pa gen yon pwoblèm, m ap make sure m fè yon ti live pou m kapab konekte ansanm avèk nou, pou m kapab di nou sa k ap pase, sa ke nou gen pou nou fè sou chanèl la. Rete abòne, voye, voye, toujou, sa m toujou di nou, pataje chanèl la avèk yon zanmi, yon fanmi, paske m gen anpil bagay mwen toujou di. Ou, mwen ka di yon bagay, li ka pa rive sou ou, epi li rive sou yon lòt moun. Sa fè lè w pataje l, li trè trè bon pou w kapab bay yon lòt moun ki te nan fènwa, oubyen ki te anvi tande yon konsèy, oubyen ki te anvi tande yon mo ankourajman, li jwenn li. Mwen vin di w rete konekte, rete fokis, rete nan pye Bondye. Se sèlman Bondye ki genyen tout kontwòl, tout bagay. Se sèl li ki kapab pwoteje w, ki kapab ba w lavi etènèl. Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. M pral travay pou nou, mwen pral lage videyo pou nou. Rete konekte, pataje avèk zanmi, zanmi, fanmi pou nou kapab konnen tout sa Emma gen pou l pote pou nou. Se te zanmi pa w Irma. M swete wè nan yon lòt videyo. Bye! Bizou! Mwen renmen nou anpil.